M di, eh, misye pral kraze peyi a. Wè yè swa pandan m ap fè on rèv, on rèv m ap fè. Te kwè nan rèv la m wè m gon machin. On bèl ti machin. Lè m leve maten an, m pa jwenn kle machin nan anba tèt mwen. Lè m leve m sot deyò a, m wè machin nan nan ti pakin nan. Enben w ap chavwa. Nan pakin nan wi. Ou pa di anyen la. Ou tande? M gon patnè m pa byen avè. M reve misye m nan yon rèv. Misye fout mwen manchèt, wi, li koupe tèt mwen. Lè m leve maten m pran bwòs pou m bwose dan m pa wè tèt mwen non. Ou pa wè tèt ou? Non. Ou pa di anyen la. M pral di w yon pawòl ap fose manti. Lè Pyè t ap trayi Jezi a, kòk ki te chante twa fwa, e pou mwen l te ye wi. Ah, fanatik yo, wè kijan m ap fè nou wi, pa bliye al abòne sou TikTok la, Kolebra 5. Fanatik yo, ni sou Facebook tou wi, pa bliye Kolebra Komedyen. Hey, ni sou YouTube la, pa bliye Kolebra Komedyen sou YouTube la, se sèl fason sa w ka ede nou avanse ak travay la. Si w vle sipòte nou.